10 bèl mesaj ki fò, 10 bèl mesaj damou, kote ke ou pral ekri mennaj ou pou fè l renmen w plis. Men atansyon, pa vanse videyo a ni devan, ni dèyè. Gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Paske lè w pran SMS yo, epi tou ou pran eksplikasyon yo alfa, ou vin plis konprann SMS la, e avèk eksplikasyon yo tou, ou ka fòme pwòp SMS pa w avèk grenn sa ke m ap ba w kote m ap eksplike w li a. Eksplikasyon an se SMS li ye tou. Ok bro. Ande sa fè tou, m ap di w SMS sa yo, se SMS ki pral fè mennaj ou renmen w plis, ki pral fè l damou w eksetera. Gen de mesaj ke ou ekri mennaj ou, li pa ka pa kontan. E gen de fanm tou ki zanmi w, depi l wè w konn ekri mennaj ou jan de SMS sa yo, m garanti w, li ka vin renmen w pi devan. Ou konn sa k fè sa? Sa ka rive li pa jwenn li nan relasyon pa l la, epi tou li wè ou menm k ap ekri mennaj ou li, yo m garanti w l ap gen yon ti santiman pou ou. Èske w kwè Alpha? Ebyen kite yon like, kite yon kòmantè. Bon m pa kenbe nou nan intro a sèlman, ann antre dirèkteman nan premye SMS la. Ekri l konsa Alpha. Bebe, si tout fwa mwen ta gen chans pou m tounen tan an dèyè, mwen t ap elimine lannwit yon fason pou m te ka dikte mak lonbraj ou chak jou, baby. Mwen renmen w, bebe. Ok Alpha, kisa w konprann pa SMS sa? Yon SMS ki vrèman bèl, li pwisan Alpha, sa se yon ti SMS ki bèl anpil. Kote ke ou di fanm nan konsa ke si tout fwa ou ta gen chans pou te ka tounen tan dèyè, ou t ap jis elimine nannuit yon fason pou te ka adikte w ak lonbraj li. Ou t ap jis adikte w, ou t ap jis elimine lannuit pou te ka adikte w ak lonbraj li. Sa vle di e lajounen ki t ap gen sèlman, ou konnen se lajounen lonbraj parèt. Bon, menm ke pafwa lè gen lalin, e lonbraj parèt nan nwit tou, men ann pale pou lajounen sèlman. Ok, ou konprann SMS lan? Epi men yon dezyèm ankò Alpha. Bebe, pou mwen, lanmou pa t ap egziste si w pa t nan vi m. Paske nan vi m, ou pote yon lanmou vrè e sensè. Mwen renmen w anpil manmi. Ok, èske w konprann? Èske w konprann SMS sa? Laisse-moi t'expliquer. Ban m eksplike w Alpha an bon kreyòl. Ou di fanm nan konsa ke pou ou lanmou pa t ap egziste. Pou ou lanmou pa t egziste si fanm nan pa t nan vi w. Paske nan vi w, fanm sa pote yon lanmou ki vrè e sensè. Lè w pale de vrè e sensè, sa se de gwo mo ke w ka itilize pou fè, pou rann yon SMS pi fò, pou rann yon SMS pi fò, pi pwisan, kote ke ou ka sedwi mennaj ou pi fasil. Men yon lòt SMS ankò Alpha. Manmi, pou ou, m ap toujou la pou m remonte moral ou si tout fwa yon fwa li ta bese. E m ap toujou la kòm souplès ou bebe. Je t'aime. Waw! Bon, èske n konprann? Gen de fanm nan, nenpòt ti bagay konn pote l ale. El gen dwa gon ti pwoblèm. Bon, nenpòt ti bagay ka fè l anvi fou, nenpòt ti bagay ka pote l ale. Bon, ou menm, si w gon fanm konsa nan men w, epi w lage sipèb pawòl sa kote ou di konsa ke w ap toujou la pou li pou remonte moral li si tout fwa l ta bese. Alò, yon fanm ki renmen strese, SMS sa la vrèman fè l plezi. E SMS sa pral fè fanm sa vin plis renmen w, li pral fè l vin plis kole sou ou. E avèk le mot souplès, m garanti w sa se yon mo ki vrèman pwisan. E si w pa konprann li, ale nan yon diksyonè, al fè rechèch lan. Osinon al sou Google, fè rechèch lan Alpha. Le mot souplesse. Men yon lòt SMS ankò Alpha. Mon amour, si tout fwa ou pa ta la avè m, m ap sèlman sonje imaj ou. M ap santi m, m ap santi w la mantalman. Je t'aime ma chérie. Alpha, èske w ka konprann kisa w di yon fanm nan kalite SMS sila, nan kalite bèl mesaj sa? Wè la, avèk jan de SMS sa yo, kote w ap ekri avèk fanm nan, ou pa ka pa pran tèt li Alpha. W ap fasil pou pran tèt fanm nan, tèt mennaj ou ap fasil pou pran l. Gad yon SMS. Ou di fanm nan konsa ke si tout fwa ou pa ta la avè l, li pa ta la avè w, w ap sèlman sonje imaj li epi w ap santi l la mantalman. Sa pral depan. Si fanm nan konble w, wi, w ap santi l mantalman la avè w. Ok, se sa fè m ap di w konsa, pa avanse videyo a de kòmansman, pa avanse videyo a ni devan ni dèyè, paske eksplikasyon yo li enpòtan Alpha. Men yon lòt ankò Alpha. Cheri, mwen pap di ou endispansab pou mwen non, men si w gade ou ka ou pote anpil chanjman nan vi m. Pou sa, mwen pap janm sispann di w, ou se tout sa m vle. Mwen renmen w baby. Ok, men poukisa m vin avèk sms sa? Ou konnen gen de fanm nan, li konn paske w ap di ou renmen l chak jou, li konn panse ke ou li endispansab pou ou, li konn panse ke tankou si tout fwa l ta kite w, si tout fwa nou ta nan diskisyon, sa ka fè w pèdi tèt ou, sa ka fè w tiye tèt ou. Non, men ou tou montre fanm nan dabò ke sa li pa endispansab pou ou, men li pote anpil chanjman pou ou. La ou pa kache l, ou pa kache l anyen. Wi moun nan ka pa endispansab pou ou, men li vrèman enpòtan pou ou, li pote anpil chanjman nan vi w. E sa pa gen anyen ki mal, pa gen anyen a repwoche la. Bon Alpha, sa se, m pa bezwen di w, ann antre nan yon lòt sms ankò Alpha. Ekri mennaj ou an konsa. Manmi, mwen pa pwomèt ou yon lanmou enfini, men mwen pwomèt ou ke m ap toujou moun ki ka fè w erez nan vi w. Je t'aime. Bon, sms sa l fò, èske w konprann li? E m panse ke w konprann li jan ke m lage l la. E m pa al twò rapid tou pou te ka konprann li. Ou di fanm nan konsa ke ou pa pwomèt li yon lanmou enfini, men ou pwomèt li ke w ap toujou la, w ap toujou moun ki ka fè l erez nan vi l. Bon, men sa fè m lage yon pawòl konsa. Gen de gason an ki konn pwomèt fanm nan yon lanmou enfini, tandiske l fè sa pase mal. Bon, si fanm nan te viv yon jèn gason konsa, epi l wè w vin avèk jan de pawòl sa ankò, li ka panse ke ou pral fè menm bagay la, bon, sa ka mete l sou dout. E sa fè m ekri l konsa. Ebyen Alpha, men yon lòt sms ankò kote ke ou pral fè mennaj ou damou. Ekri l konsa, Baby, mwen toujou ap imajine kòman mwen ta vle fè wout desten avè w. Paske kounya bebe, se ou mwen genyen kòm gid mwen mon amour. Mwen renmen w. Ban m di w, ou konnen gen de jan ou ekri mennaj ou, e sa konn vin fè l adikte l avè w, sa konn vin fè ke ou pa bay, ou pa kite vid tankou kote pou lòt gason antre, tankou vid kote jèn gason, si l te mèt vin avèk pawòl pa l, li pa ka bon, paske ou abitye mennaj ou avèk bèl pawòl. E sa fè li evidan pou ekri mennaj ou de sipèb pawòl kote ke ou pral fè fanm sa vrèman adikte l avè w. Gade yon pawòl ou di l la. Ou di l konsa ke w ap toujou, ou toujou ap imajine kòman ou ta vle fè wout desten avè l paske kounya se avè l ou vle rete e se sèl li menm tou ki kòm gid ou. Ebyen men yon lòt sms ankò Alpha. Bebe, sa ka rive mwen ka pa la avè w. Men, mwen pwomèt ou, m ap toujou la pou ou manmi. Paske, se avè w mwen vle viv, bebe. Waw! M renmen sms sa. M renmen l. E mennaj ou ap kwè nan ou. Gen de pawòl ou fè mennaj ou kwè nan ou avè l. Ou di fanm nan konsa ke sa ka rive ou ka pa ka la avè l, men ou pwomèt li ke w ap toujou la pou li. Shit mesye, ey, ban m di w, èske w pa yon jeu de mots m fè la? Sa ka rive ou ka pa ka la avè l, men w ap toujou la pou li. Sa se yon sipèb pawòl pwisan e ki efikas. Li evidaman fòk ou ekri mennaj ou li, e m panse ke tou lè w ekri l li, mennaj ou, li konprann, li konprann tout bagay e l pa ka pa renmen w Alpha. Èske w kwè? Si w kwè kite yon like, men yon lòt sms ankò Alpha. Baby, pèmèt mwen, ou pèmèt mwen panse avè w san rete. San ou bebe, ki fòs ankò ki ka pèmèt mwen reziste? Mwen renmen w boo, e mwen vle kenbe w fò manmi. Kèt mesye, pa di m anyen mesye, pa di m, pa di m anyen. Si w wè si nou pa ka kòmante, vo mye m ap kite, m ap kite, bon m p ap di m ap kite rezo a pou nou non, m ap kite e videyo, m ap kite sms yo lakay mwen, m p ap lage yo sou chanèl la ankò. Paske nou pa vle kòmante vre, nou pa vle di m èske videyo a rive sou nou, nou pa vle di m a ki videyo pou m vini. Ah l pa bon, l pa bon. Paske si m fè tout efò sa pou m ba w sms yo, m panse ke li evidaman fòk ou kite yon bon, yon mo ankourajman pou mwen. Gad yon pawòl m ba ou pou ekri mennaj ou, ou di fanm nan konsa ke li pèmèt ou panse avè l san rete, epi ou di fanm nan san li, ki fòs ankò ki ka, ki te ka pèmèt ou reziste? Ou di l ou renmen l e ou vle kenbe l fò. Bon, ou wè, lè w di fanm nan ou renmen l e ou vle kenbe l fò, sa se yon pawòl ki fò, men se yon pwomès li ye tou. Sa fè l yon pwomès. E gen de fanm nan ki konn panse ke lè yon gason ap trip avè l, tankou lè gason an tankou gon ti pwoblèm avè l tou piti, gen de pafwa fanm nan konn met nan tèt li, ou se itilize w ap itilize l, apre sa w ale, ou pa t konn sa, w ap wè depi w mèt di w mennaj ou prèske chak jou nou al nan relasyon, kite w fache avè l souvan souvan, w ap wè yon pawòl konsa ap souvan sot nan bouch li, kote ke l ap di konsa, ou se itilize w vin itilize l pou w ale, poutan sa pa menm nan plan w menm, sa pa menm nan plan w, men e sa fè m di konsa, lè w di fanm nan ou vle kenbe l fò a, sa se yon pwomès, sa se yon pawòl ki pral fè l kwè nan ou tou. E sa fè m ap di w, depi w sou chanèl sa, w ap swiv bon alfa, paske li p ap kite w san SMS menm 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 menm. Ok alfa m yo, bon pataje videyo a nan WhatsApp ou. Sou WhatsApp bay yon zanmi w, yon fanmi w, di yo vin abone avèk chanèl sa k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan pou ti jèn yo. E m pwomèt nou tou, n ap jwenn plis lakay mwen. N ap jwenn plis sou chanèl sa tou. Enben, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.